Jezi nan bonte li, li te tande lè m t ap soufri, li louvri de bra l, li ranmase m avèk san li. Jezi, Jezi, Jezi nan bonte li te tande lè m t ap soufri, li louvri de bra l, li ranmase m, Jezi sove m. Bondye beni w, le fanatik de Kiki Prod, Fedler Dormelus, ke nou toujou ap prezante w travay la, paske nou konnen ou renmen nou e nou renmen w anpil. Sa w ap konstate la, se konsa jaden an ye, e se konsa ke nou kòmanse mouye l, nou te di w nou t ap retire piton yo. Men ni nou retire piton yo, men piton yo, nou retire yo. Epi n ap mouye atè. Men ni se konsa ke jaden an ap mouye la. Ok. Se konsa l ap mouye. Si pa fwa m ap viv pa le san de Jezi Kris, Jezi te lave mwen, fòk mwen di Bondye mèsi. Se yon gras, se yon favè. Maten an, m pa konnen ki kote ou ye. M swete ke Bondye beni w. Raphaël Charles, m salye w e tout fanatik nou yo, ke nou salye nou. Nou swete nou kouraj dan le Seyè.